pwofesè a maten an. E nou santi nou kontan pou nou nan mitan sen yo. E vrèman nou, lè m antre la, m te wè sèvis la kòmanse yon ti jan. M di, Senyè, mwen m vin beni la. M bese tèt mwen, m di, Senyè, m vle beni depi m antre nan tanp ou, fò m beni. Epi m kontan wè jan ke sèvis lan vrèman, Dye vin pran plas sèvis lan. M pa di se mwen sa m di a non, men mwen menm mwen kèlkeswa nan legliz Bondye m antre, m ti aske fò m beni. E sa k fè m sot lakay mwen pou m beni, tou beni egal fò m beni. E m di Bondye mèsi. E se pa emosyon ki te la, vrèman jan pastè Gallet di l, e m santi prezans Bondye te la. E mwen kontan pou nou ansanm ankò nan lè ke nou konn abitye la chak mwa. E mwen te gen yon redevans sou selon pastè e ki te mande nou pou nou te fè, pou nou te bay yon ti esplikasyon pa rapò avèk yon mesaj ke nou te preche dènye dimanch lan. E gen yon pawòl ke m te di, sanble ke ki te parèt yon ti jan pa klè, paske pastè a te eksplike sa. Mwen m vle klarifye, kòm li te mande m pou m klarifye sa, m vle klarifye sa m te di a. Kisa m te di? Mwen te di, levanjil li bon, men li pa dous. Mwen di egzakteman sa anpil predikatè konn abitye di, men nan yon lòt fason. Anpil predikatè, pou montre w ke pandan w nan levanjil, gen soufrans w ap andire, yo konn di w levanjil la gen de kote, yon kote dous, yon kote amè. E genyen ki di levanjil gen de tete, yo pran levanjil e kòmsi yo fin feminarize li nan yon fason pou yo fè w konnen se yon fi li ye. Gen yon tete dous, lè w fin tete nan tete dous la, w tete nan yon tete amè. M pa kont sa. Men mwen menm, mwen te vle eksplike pa m nan yon lòt fason, paske m pa t vle pran tou de adjektif yo ansanm. Kote pou l dous epi pou l amè an menm tan. M wè sa pa yon ti jan ke manke fè sans mwen. Mwen te di levanjil li bon, men li pa dous. Ann pran egzanp, ann pran lalwa. Tout moun konnen lalwa se yon bon bagay. Men èske l dous? Non. Lalwa prèske nan anpil medikaman, se yon bon gerisè l ye, men li pa dous lè w ap konsome l. Asosi se menm bagay la. Asosi bon, men li pa dous. Men pa, sa pa diferan. Alò m te vle fè ti rektifikasyon sa pou kèk moun ki te mal konprann. Sa pa vle di tou, si m nan levanjil, m pa ka gon kay, m pa ka gon machin. M ka genyen yo. Men se pa, sa pa atache avèk apèl mwen. M vle legliz la konn sa. Sa pa atache avèk apèl mwen. Mwen rele, Kris rele m pou l sove m. Sa vle di, kit mwen gen machin, kit mwen pa gen machin, kit mwen gen kay, kit mwen pa gen kay, mwen ap sove. E se sa chan an sot eksplike. Li di, lè chan aprè lè, lè lam. Sa vle di w ap wè, fò w kriye. Ok? Aprè, kounye a pou w al rejwi. Ok? Se sa m te vle eksplike. Maten an nou pral touche yon lòt pasaj, se nan Matye chapitre 6, vèsè 33. Se yon vèsè anpil moun konnen deja, e anpil predikatè preche sou li. Men Dye vle itilize maten an pou m pale ladan l. Matye chapitre 6, vèsè 33, ann wè ki pwovizyon Dye voye pou nou ladan l. Matye 6, 33, ki sa l di? Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, ankò, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Nan tèks sa ke n ap di w, les véritables disciples servent Dieu et font sa volonté. Bondye beni w. Les véritables disciples servent Dieu et font sa volonté. Disciple vient du mot latin discipulus qui signifie élève. C'est personne qui reçoit la doctrine de maître. Tout disciple accompli sera comme son maître, pour citer la parole de Jésus étant que le maître, dans Luc chapitre 6, verset 40. De l'autre côté, apôtre Paul, li di a Timothée, tout sa ke ou te tande de mwen menm, ou bezwen konfye yo avèk des hommes fidèles ki kapab transmèt li avèk lòt moun. Se nan sans sa ke nou vle fè w konnen yon disip ki vrèman yon disip, li dwe non sèlman sèvi Bondye, men li dwe fè volonte l. Si mwen menm avè w, si moun ki fè pati legliz lan, se yon devwa oubyen se yon egzijans pou n sèvi Bondye e pou n fè volonte l. Alò, gen yon bagay ki vrèman parèt enpòtan pou mwen avè w ta konnen maten an, se kisa Labib di konsènan volonte Bondye. E se la maten an nou pral eseye wè atravè sa Labib di. Men kite m di w, gen anpil bagay Labib di konsènan volonte Bondye. Men pou nou pa twò long, n ap plis rete nan tèks lan, kote sa nou sot li an, pou n al detèmine kèk volonte Bondye atravè tèks lan. Jezikri, li parèt etanke yon konseye. Men mesaj sa a tou li transmèt sou fòm konsèy la, li parèt yon enperatif tou pou tout moun ki ap chèche, pou tout moun ki vle yon bagay, pou tout moun k ap trakase kò yo, ki a la rechèch kèlke choz. Petèt sa w ap chèche a, se pou byen w, se pou bezwen w. Men Jezikri, li parèt kòm yon konseye nan tèks la pou l di, nou bezwen chèche premyeman wayòm Bondye avèk jistis li. Aprè sa, tout lòt bagay n ap chèche yo, y ap vini aprè. Kounye a, kesyon ke m ta dwe poze tèt mwen ankò, se kilè m kapab chèche wayòm nan? E kisa ki wayòm nan? Dye li pral ede nou konprann sa. Wayòm Bondye, non sans Jezikri t ap pale, se yon fason espirityèl. Il sifi ke ou gen Jezi, ou deja nan pòt wayòm nan. E se sa Kris ap eksplike, kote ke gen yon gwoup moun ki te poze l kesyon sa, nan Lik chapitre 17 vèsè 20 a 21, pandan Jezi t ap pale de wayòm nan, epi gen yon gwoup moun ki te poze l kesyon sa. Jezikri te reponn pou l te di, Wayòm Bondye a, li p ap vini de fason pou tout moun wè l. Li p ap vini de fason pou tout moun di men ki kote l ye pou al ladan l. Men wayòm nan li deja pami nou. M konprann ke yo di chèche wayòm Bondye. Wayòm Bondye a se, selon Lik 17, vèsè 20 a 21, se chèche aktivman le salut inherent au royaume de Dieu. Se degaje w pa nenpòt mwayen pou w asire w de sali w an Jezikri. Èske legliz la avè m? Il suffit que ou fè pati, alò, ou fè pati legliz Kris la, depi kounye a, ou mèt di ou deja nan wayòm nan. Si depi kounye a ou pa degaje w pou fè pati legliz Kris la, ou p ap kapab nan wayòm aveni an. Èske legliz la avè m maten? Ou p ap kapab nan wayòm ki gen pou vini an, paske wayòm nan, li deja, jan ke Jezi Kris te ap ansenye disip li yo, se tout moun ki deja nan li menm. E w ap konprann ke nan Matye chapitre 23, Jezikri t ap pale avèk Farizyen yo konsènan de wayòm nan, pou l te di disip yo, Farizyen sa yo nou wè a, se moun ki plis chita sou aparans, ki plis chita sou lafòm, men sa w bezwen fè, pran sa y ap ba ou e fè tout sa y ap montre w. Èske legliz la tande sa m ap di la? Matye chapitre 23 vèsè premye, 2, 3, ou ka li l. Men pa fè sa y ap fè. Paske se son dèzòm ki fèmen pòt wayòm nan, yo pa antre ladan l e yo pa vle moun antre. Sa Jezi vle eksplike la? Farizyen sa yo se yon ekip moun ki pa t kwè nan Jezikri. Pandansetan yo pa t kwè nan Jezikri kòm Mesi an, kòm Sovè an, men yo te enpeche moun tou aksepte Jezikri. Èske legliz la la avè m? Sa vle di, otomatikman yo konnen depi ke yo gentan nan Jezikri, ou gentan nan wayòm nan. E se sa ke Jezi ap eksplike Farizyen yo, yo fèmen pòt wayòm nan, yo pa antre e yo pa vle moun antre tou. Pa konpòteman yo, paske yo te gen yon konpòteman ki t trè ostil pa rapò a moun ki te vle kwè nan Jezikri. Chèche wayòm Bondye se genyen Jezikri, se fè sa Jezikri mande w pou fè. Alò, se yon konsèy senp li ye. Se pa yon konsèy ki merite yon pakèt bagay. Ou bezwen sèlman chwazi Jezi kòm mèt ou, etanke disip. E m konprann li vrèman senp ankò, si m ap chèche sa yon moun genyen, poutan ke m pa chèche zanmi moun nan, se kòmsi m ap fè kòve. Èske legliz la avè m? Chèche premyeman wayòm Bondye e jistis li, apre sa lòt bagay yo ap vini answit. M konprann si m vle dezire sa Bondye genyen, kiyès m dwe genyen legliz? Bondye m dwe gen anvan. Se Bondye m dwe gen anvan. Otomatikman ke m gen Bondye, m ap gen sa l genyen. M pa ka neglije Bondye, e poutan pou m ap chèche sa Bondye genyen. Èske legliz la avè m maten an? Sa a li lojik. E se sa k fè Kris li vin konseye nou maten an. Nan tou sa n ap chèche yo, fè wayòm Bondye a yon priyorite pou nou menm. Se sa li ansenye m mwen menm, pou m fè wayòm Bondye a yon priyorite. Paske otomatikman ke mwen gen wayòm nan, ebyen tout lòt bagay yo, tout lòt pòt deja prè pou ouvri pou mwen. Èske legliz la avè m maten an? Si w la, an nou di amèn. Moun ki nan wayòm nan, k ap viv selon prensip wayòm nan, w ap konprann ke mèt wayòm nan li fè pwovizyon pou tout moun ki nan wayòm nan. Èske legliz la avè m? Li fè pwovizyon pou tout moun ki nan wayòm nan. Li fè pwovizyon de sekirite, li fè pwovizyon de benediksyon, kèlkeswa sa ke m gen bezwen, otomatikman m nan wayòm nan e m ap viv selon moun ki nan wayòm nan, gen bagay m p ap bezwen touye tèt mwen pou yo. Èske legliz la avè m maten an? E se sa Kris di a disip li yo. Nou pa bezwen bat kò nou pou yon seri de bagay k ap pase. Si w ap li depi nan vèsè 28 jiska lafen, w ap wè Kris ap eksplike sa. Li di gen yon seri de bagay se moun lòt nasyon yo k ap chèche yo, paske moun lòt nasyon yo pa gen moun k ap panse a yo. Men nou menm, nou gen moun k ap panse a nou menm. Otomatikman nou nan wayòm nan, tout bagay wayòm nan deja disponib pou nou. Sa wi Kris vle di la. M pa konn si n konprann. Otomatikman nou gen wayòm nan, nou prè pou n manje tout sa k nan wayòm nan. Men e sa k fè, ki sa m dwe chèche? M dwe chèche wayòm Bondye a. Dezyèm bagay ke m dwe chèche selon Kris, non sèlman m dwe gen wayòm nan, men m dwe viv selon jan moun nan wayòm nan ap viv. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Jistis sa, li pa gen rapò avèk jistifikasyon, men li gen rapò a jistis Bondye k ap fè m viv, k ap fè m sanble a Bondye. Èske legliz la avè m? Se pa jistifikasyon pa lafwa. E pa sa Jezi ap pale. Otomatikman ou deja nan Jezi, ou deja, Jezi, ou deja se yon moun ki jistifye, paske se sa Kris te vin fè. Depi ke m gentan nan Jezi deja, m deja sou wout sali. Èske legliz la avè m? Men pandan m sou wout sali a, m bezwen viv tou pou montre ke mwen kite kote m te ye a, ebyen mwen apatyen avèk yon lòt wayòm. E wayòm, e jistis sa a ki se jistis de Dye, li diferan de jistis farizyanik yo. Èske legliz la avè m maten an? Farizyanik yo te konn ap viv nan yon fason ki diferan. E w ap konprann, lè Jezikri di, se pou nou chèche viv, se pou nou chèche viv selon wayòm nan e selon jistis de Dye. Sa vle di yon fason k ap fè m sanble ak Bondye. Si m ap viv yon fason k ap fè m sanble ak Bondye, m vle yo konprann maten an la, gon bann bagay ki pa nan jistis de Dye. M ta renmen legliz la konprann sa. M pa ka viv nan jistis de Dye pou m gen rankin. Sa pa ladan l. Èske legliz la avè m maten an? Sa a pa ladan l. Si m ap viv, si m ap chèche jistis de Dye, m ap viv jan Bondye ye, yon fason ki pou fè m sanble avèk Dye, kounye a la m bezwen dekòtike tout sa k pa bon ki lakay mwen ki pa ka Bondye. Èske legliz la avè m maten an? E se sa k fè m pa ka viv dans la justice de Dieu pou m ap viv avèk rankin nan kè m. Èske legliz la la? M pa ka viv avèk jistis de Dye pou m rayi moun. M pa ka viv nan jistis de Dye pou m ògeye. M pa ka viv nan jistis de Dye pou m pa vle wè moun, pou m tripotay, pou m jalou, pou m anvye. Sa yo pa ladann. E m pa ka viv nan jistis de Dye pou m ipokrit. Nan Matye chapitre 5 vèsè 20, pawòl la ap ansenye nou toujou pou l di, lè Jezikri t ap pale avèk disip li yo, pou l di, Tande non mesye, si nou pa viv pi byen ke Farizyen yo, ke direktè lalwa yo, nou p ap kapab antre nan peyi kote Bondye wa a, sa vle di nan wayòm nan. Si jistis ou, si votre justice ne surpasse.